Jounen jodi a, ou prè pou travay ki kote egzakteman? Si d'aventure, ta gen de moun ki ta di, bon, demwazèl la, li fè dwa, li fè kominikasyon, n ap akonpanye l, nou vle ba l yon travay. Ki kote ou panse ou kapab plis alèz pou travay? Kesyon an ti jan lou wi. Fò m kapab di sa, sa fè m te ekri, m prè, m fè m konn te fè 3 nwit, ekri tèks mwen, ou kapab wè sou paj mwen, Les millionnaires sont dans la vente. Lè m vin pran tout imilyasyon sa yo nan lari an, m imilye, epi Bondye vin enspire m, kòmsi pa gade tèt mwen tankou yon ti machann chirèt, gade tèt mwen tankou yon antreprenè, epi mwen vin ekri tèks lan, Les millionnaires sont dans la vente. M di bon, m pa pral travay ankò. M di, si Bondye vle, m di m te mèt jwenn travay nan palè nasyonal kòm m kapab di pi gwo kote ki genyen nan peyi m. Men, m di les millionnaires sont dans la vente, m fyè de biznis mwen paske wè sa w wè la, sa se lanmou m, sa se pasyon m, sa se san m, sakrifis mwen. Sa vle di m pa mwen ki pral kite l konsa pou m al travay yon gwo kote. Sa, byenke m nan nesesite a dèyè pye m fè m mal m konn rive lakay mwen. M konn pa santi pye m, pye m.